Non, pa gen vrè jij sa. Pa gen vrè jij sa. Li pa gen vrè jij sa. Se ou menm ki ka responsab. Bay moun yo sòti. La se yon biwo leta li ye tou. Se dwa n pou n avè w. Ou pa ka non. Ou pa ka kraze. Lapolis an difikilte. Leta gen pwoblèm. E sa se sa men. E tout zombifikasyon sa genyen. Antanke la, polis leta, se polis sa k legal a moman la, epi nan difikilte, epi biwo leta ouvri. Sa pa fè sans vre. Fò akonpanye lapolis la. Paske pit malere malerèz yo ye. Nou pa ka kenbe yon peyi an otaj menn y ap fè se se bagay. Fòk sa yo tout bagay men. Ou konprann? Fòk tout sa yo bay men. Paske lapolis la bezwen sipò. Lapolis la bezwen sipò popilasyon an. Paske y ap mouri, y ap mal mouri, bay non bay men. Mal ekipman. Fòk biwo leta oblije fèmen. Paske lapolis la se yon antite sou zòd lajistis li ye. E leta k pou bagay la. Fòk biwo leta yo bay pou yo oubyen nou repons avèk leta an plas la. Pou yo konn sa pou yo fè. Non, enposib. Si leta mande bagay yo nòmal. Kòman w ap fè nòmal? Chen ap devore nou. Chen ap manje kadav polisye. Chen ap manje kadav polisye. Chen ap manje kadav nou, kòman w ap fè nòmal? Ban m pase. Ban m di w bagay. Èske te gen yon mo dòd pou jodi? Non, nou pa bezwen. Nou pa fè sa. E lòd n ap tann, e lòd n ap tann ki fè. Ban m esplike w yon bagay. Ban m esplike w yon bagay. DGI pa gen rapò a bagay sa. Tout se biwo leta, n ap fèmen. Ban m esplike w yon bagay. Gen 2 milyon ki gentan rès. N ap fèmen tout biwo leta. Fòk sekirize l. Fòk moun anndan yo gentan touche nan men fòk N ap fèmen tout biwo leta. Tout biwo leta n ap fèmen. Yo pral pèdi 8000 goud. Tout biwo leta. Y ap pèdi 8000 goud la. Y ap pèdi 8000 goud yo gentan bay la. E mwen gentan pran l nan men yo. E m pa ba yo sèvis la. Sa vle di, si gon bagay k ap fèt, pa gen pwoblèm. Mwen menm pèsonèlman, m konnen samdi, vandredi m ansanm avè l. Wè sa m di nou? Sa vle di nou oblije aksepte aske nou fonksyone nòmalman. Paske nou gentan touche nenpòt plis ke nenpòt 500 moun deja. Donk, ou t ap viv nan peyi? E Leta pa pèmèt kòb la. Èske w ap viv nan peyi la? Leta pa pèmèt yo. Men pou arete misye. Èske w ap viv nan peyi la? Pa gen moun ki pa nan peyi a non. Nou pa ka bloke bagay la konsa monchè. Bloke kisa? Paske w bezwen sèvis pa w. W ap fè yon bagay soti Ou bezwen sèvis pa w. Kiyès ki aksepte Ou bezwen sèvis pa w. Kò nou ap fè nou mal, kò nou ap fè nou mal. Tande. E chen manje nou. Ban m di w, ban m pale w yon bagay. Konbyen polisye k ap Nou fèmen komisarya deja. Ban m di w yon bagay. Gade komisarya, mete tout moun deyò. Pa chache sètifika polisye. Non, chèf la. N ap fin travay jiska 2 zè oubyen 3 zè. Mwen pou n kanpe travay la pa pou gon mo dòd. Si lapolis te ki DG te di nou bon, men tèl bagay, tèl bagay, pa gen bon bagay k ap vin la. Donk otomatikman ou pa fè sa, ou pa ekri, e konsa nou parèt nou vin siprann moun, sa pa ka fèt. Ou konprann? Paske nou gentan touche nan men moun yo, otomatikman nou touche nan men Nou pral pèdi lajan nou. E n ap ba yo sèvis paske yo pa ka pèdi lajan yo. Si w ekri n jodi an, nou di n demen si Dye ve, nou pa fonksyone, nou menm n ap rele direktè jeneral nou pou di men sa k pase, n ap an komen akò avèk lapolis, nou kanpe travay. Ok? Ann fè sa. Gade, komisarya a, nou mete tout moun deyò deja. M konprann sa w di a, men DGI se yon lòt bagay, se kòb l ap pran li menm. Se kòb l ap pran, e l gentan pran kòb la. E sa k fè nou sible yo? Nou sible yo, ban m di w yon bagay. Èske w konnen lè yo ka ban m otorite pou mande w idantifye w? Èske w konnen lè yo ka ban m otorite pou mande w idantifye w? Se polisye w ye. Ou konn sa? Ebyen ok chèf la. N ap jere sa, tout moun mèt poze nou rete nan liy nan, n ap fonksyone nòmal. Tout moun rete. Sitwayen, pòt la pou fèmen, pòt la ouvè ba fonksyone ou di l fèmen. Mete an liy.